Hey, papi cheri. Sa pa pèdi tan, Ti Gason. Papi, gade, m ap ba w kòb, gade, m ap ba w mouda tou, papi cheri. Gaspiye mwen, papi. Lè w travay ou fin fèt, w ap vin peye. M pa touche menm. M pran kòb leson nan men w. T'inquiète, papi. Travay ou fèt, w ap vin touche peye bò isi. Si gen mal, w ap vin peye. Ou p ap vin non, Ti Gason. Ok, non, papi, pa pè. W ap manje l, Ti Gason, manje. Hey! Pa nan masisi bò isi, Ti Gason. Travay ou fèt, ale! M pa masisi, papi cheri. Ok, papi. Pa gaspiye san di. Kouzen. Gad kouzen. Kouman w ye la? Bay lòd men an non. Ah, monchè. Sa k ap fèt nan konpè? Kisa monchè? Fout fè gwo klè sot la. Mwen ke gate bagay mwen menm monchè. Wi, padon konpè. Ou pa wè yo. Mesye, bay la, mesye, sa fè m wè. Ou won menn, ou gra. Wa kaka isi. Gad pil machwè w menn. Ret legliz la, pede koupe ti fidèl yo, paske w ap fè kòb. Wa kaka isi. Wa fout kaka isi. Men pil machwè w, ou kon yon gwo chat menn ki lage nan raje menn. Kote m ye la, m pa gon okenn kouzen k ap manje kòb mwen, paske mwen menm sa wayòm yo m ap sèvi, yo p ap menm gade mwen, m tout fè yo tout may, tout may, pa gon goud y ap pran nan mouda m baz. Mwen menm, chak ti lakòlèt ouvè, bouzen pran nan vòlè legliz la, w ap kaka isi. W ap kaka isi. Genlè ou k fè pi bon chwa a menn. A pa nan kè m di w papa. Sa k fè nou la? Sa, a monchè ou konnen, ou konnen, gon jan w ap jere bagay ou pa ka parèt konsa monchè. Fò sou men monchè, si m parèt, m plede parèt konsa, lè moun yo wè m nan zen monchè, m nan cho, m pa sa m ap di w sa. Lwa yo pa bon wè non. M tande anpil plenyen deyò a wi. An se, an pasan konsa fò w achte yon 3 bon ki plizoumwen ka bay sèvis wi. Yo pa bon non. Bon ou konnen nan blòf ou ye wi e kou n ap fè. Jan m pè bagay ki rele dyab. Kounya yo vin mache bon lwa. E sa m ta di. Lè yo vin pran m si dwa donk gen kote pou dwa moute. Ah papa. Eben yon lè w ap antrave tou. Y ap vin manje w la tou wi. M ap gentan gen kòb, m ap gentan kite metye a. M ap gentan, misye te ou menm pou Jezi pa ta gon flo sou ou. Ki bò? Di non, talè, m ap fè bagay. Ki flo? Bon okontrè Jezi ap kontan avè m. Ou pa tande sa l di? Kwase miltipliye latè. E voye zouti agoch adwat wi. Men doutou. Baz, bon m di w. Men talè, talè, men doutou. Talè, men doutou. Malè avèk moun k ap site non lanmen. E non djab yo, djab yo pa ka bon, m ka site non yo, m vle m ka tchuip avè yo, e non yo. Men Jezi sa fè, pa gen nèg ka jwe avè l non papa. Monchè, lè w gade legliz la, gen yon seri de ti fidèl, yo jòn, yo wòz menn. Monchè afè pou, kesyon pou baton Moyiz ou pa kanpe pou li. Kouzen konn pawòl, kouzen konn pawòl la kouzen. E pa mwen k ap vin aprann ou li. Kwase miltipliye latè. Se sitiyasyon. Jezi mò gon sèl grenn pitit. Se sitiyasyon peyi nou la. E voye zouti. Paran nou se legliz li leve nou. E sitiyasyon peyi nou la. Paran nou se legliz li leve nou. Monchè. Sa w fè menm? Ou gen pitit kounya? Monchè m gon towo la k rele w Skill Boy. Nonm sa e syèl l ap fè monte. Depi sou non sa mwen, m ta deja wè sa. Depi sou, Se terib. Ou nèg k ap mache touye moun la, Skill Boy. Si w te bon, m ta fè w. K ap mache touye moun. Si w te bon, m ta fè w vin fè yon kout 4 pou mwen, omwen l ta sou bon chemen. E tenten. Bon, e sou blòf ou ye. Bon, nou tou konnen sou blòf ou ye. E kouzen, pa bon ou bon. Monchè. Ou razè. Monchè, kouzen, bagay yo di. Bagay yo di, men m ta renmen misye pran men l. Sa misye ap fè menm? Fò m ale. Misye pa bon menm, misye lage m pa konprann misye, yon seri de frekantasyon. E pa sa l nan fimen zèb. Ou ta di m ba w chèz la monchè. Oh, menm sa pou m tann ou di m tou. W ap rantre ta kay mwen, ou ta di m ba w chèz. Bon, wè menm salye m bliye salye w. Ou mèt chita, te gentan. Ann ale. Sa ki bon vant vre w la madanm? Van lari an. An palan de sa, e bezwen m bezwen w ki fè m pase kote w. Wi, sa k genyen menm? Ah, m tande yon bagay ki gaye nan lari an la. Ke Edou avèk Kwòch ap mache di konsa oh depi se nèg yo gen yon kouche avèk tout. Oh Kwòch! M te gen yon diskisyon avèk Kwòch, men m pa ta kwè Edou ta vin al sal non m ansanm ak Kwòch tou. Oh! Non, kòm se bagay gran fanm avèk gran fanm, m pa t sipoze antre nan sa non, men se baz mwen ou ye, m vin di w sa. Non, m sezi sa w di m nan. Edline tou? Wi se sa m tande, epi an palan apa m tande tou wap kouche ansanm avèk ti Djed Kwach ap okipe a. Kwach pap okipe Djed, se mwen kap okipe Djed lan. An, ou pa menm gen lajan menm wap okipe gason. M pa konprann ou. Ou fin lakay mwen ap okipe eh eh pa fèm bagay konsa, m pa konprann ou, pa fèm tenten konsa tande, pa fèm, fout ou deyò, oh gad kijan Ana frekan, Ana leve! Ou pa menm bwose dan e menm yon vè ou pa menm ka ofri m. Ah ou te bezwen mwen fou, Ana fout ou deyò, ou te bezwen mwen fou poukisa? Non mèsi mèsi janm jwenn mwen konn sot kay pral tèlman fèm sou. Ana. Epi m tande deyò la wi. Fi a vin la vin manke m dega nan ti vye bout kay mwen, gadon koze. M gen tout kote non. Anfòm wi. Bon, di m byen non, ki fè m pran telefòn ou pa janm rele m? Ou pa konn si yo ka nan batri an pa menm bon menm, si w di m w ap jere m. Dèfwa si w di m w ap jere m, fò w jere m serye. T'inquiète koko, t'inquiète, m ap jere sa cheri. Apre sa, gade ti cheve. Wè cheve sa w manyen maten an la? Gad ti bra li, wow, gad ti bab li. Sa w gen, sa w gen? Ah, mwen gen kòb vre Kwach. Sa tonbe a pik. Jan mwen anvi manyen cheve m la, mwen anvi manyen bra nou, mwen di w sa. Mwen razè la. M gen pwoblèm anpil, ou konn Ayiti se yon peyi bras, mwen m pa ka brase nan moman. Cheri, t'inquiète, cheri, t'inquiète. Gwo bizou cheri, t'inquiète. Wi sa, wi sa. M kontan wè w wi. Oh, ki la? Wè m sot manke mouri la, e bagay serye m vin pale avè w. Wi. M sot manke mouri, m vin kote w la, m bezwen kòb. Paske fò m achte yon fleng, ou konprann? Oh, oh, t'inquiète chéri. Yo manke fè tiye m. Si yo te tiye m, èske w t ap ka vin di m t'inquiète la? Oh, oh, ah non! M t ap di w sa cheri. Apre sa, non. Apre sa, m di non. Ban m ti kòb la m ale, Kwach. Oh, apre sa, m di non. Ok la, gen moun dèyè w cheri? Ah, ban m bagay la m ale non. Ok, tande, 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 tande. Apre sa, m ap pran yon ti kòb, apre sa, ou konnen, fò ta jere m apre sa. T'inquiète pa, e pa anyen, e pa anyen, m ap jere w. Non, men M ap jere w. Sa se kote sa ye? Ah, ou mèt kite m pale avè w, ban m di w. W ap jere m, ou konprann, paske ou konnen. M fini non, ok la. Ou poko travay ase pou sa. Ban m di w, si w lonje kòb la ban mwen, apre sa m ap pale avè w. Ou di m non, kòb ou bezwen, kòkòt? Monchè, monchè, misye fè m met ajenou devan l wi. Vini, vini, vini. Di m, pa, pa. W ap ban m omwen yon 500 dola ameriken la, paske ou konn bagay sa yo. Waw, gwo kliyan, gwo kliyan. Konbyen kòb ye cheri? Konbyen kòb ou bezwen? Kote, an men, an si m byen konprann la. Non, m ap jere w. Non, m ap jere w cheri. Gwo kliyan. Epi gade non, si m poko la cheri, apre sa, an apremidi, fò ta pase lakay m, ban m bon ti bagay cheri. Waw, gad ti cheri. Ban m di w, ou konnen kounye a la, m gen pwoblèm. Fò m al jere sa. Misye sot fè m met ajenou, mwen menm fò m al jere sa. W ap kite m fin jere dosye sa. W ap jere m pou m jere dosye sa, mwen menm apre sa m ap vin jere. Apre sa, pita, fò ta ban m tout bagay kòkòt. Ah, ou twò prese mezanmi. W ap ban m ti kòb la, m poko menm konn kisa m ka fè avè l. M depanse pou sa cheri, moun mwen se ti nonm ki. Ah, yo ban m kòb la non. M p ap foure men nan pòch ou pou w pa vin pran pye sou mwen. Fè sa rapid, ban m ti kòb la, bay m ale, bay. Lè w jwenn gangstè nan lari, pa vin fè tenten. Ah, men kote sa la rapidman? Pou sa. On ti kòb w ap vin ba moun nan. Ebyen, ban m, non, m fòkè kontan, ban m on ti kòb cheri. Ah, ou konnen gen maladi deyò. M dwe ti bwa, gen maladi deyò. Ou wè m ap touse? Non, non, pa fè sa, m pa, m pa, m pa, cheri. Antouka, antouka, ban m di w sa m prale. Men anvan m ale, ban m di w sa. Si w pale moun, de bagay sa w wè k ap pase ant mwen menm avè w la la. M ap filme w, tande! Oh, sa fè cheri, filme m cheri. Non, filme m cheri, paske m pi bon ke dwòg. Filme m, filme m cheri, filme m cheri. Filme m kòkòt. Filme m cheri. Gen gason antrav vre, m ka fizye w, tande! Oh! Fizi cheri! Oh, wow! Ebyen cheri, kòb la. Bon, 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 kòkòt. Wow! Non, e pa, pa, pa. E pa, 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 Wow! Gade rasta m genyen, mon Dieu. Oh, Jezi! Wow! E pa ale. Li pa ban mwen non. Kyèt. Se sa m mache, mwen pou sa. Bon m pran kou pitit. Pitit bagay la e lakay ou l ye wi. Oh oh bon m bagay la. Oh oh. Pa konsa pitit e ou k vin moute chalè m la. Pandan m monte chalè w la, apa m tande ou menm ak Wachnayi di ke m ap mache pran nèg nou. E tann, tann m fin pale avè w. M konnen Kwachnayi ap fè l, men e pa ou menm Edouj. Bon zanmi m ou ye. Non, la gen yon pwoblèm Sandrine. Ki pwoblèm ki genyen? Bon, m aprann ke w ap mache di ke m se gwo bouzen m mache pran dènye se dyaspora ki egziste. Non, gon moun k ap met dife nan pay nou Sandrine. Oh. Fòk nou chache jere sa. S on moun ki rayi baz la k ap kraze l. Non, m pa konprann sa vre. Oh, m sezi wi. Paske m konnen ou p ap fè l. Men m pa konn nan pale moun mal. M konnen ou p ap fè l. An palan de sa, m te pale ak Kwach wi pou bagay wa, m di l pou l jere l. Sandrine, fòk ou jere bagay sa wi. Ou konnen moun sa yo, e moun ki cho yo, yo ka ponyade w kenpòt moman. Fòk ou pa nan zen ansanm avè l toultan. Oh! Non, m di sa konsa. Sandrine, yo ka ponyade. Non! Tande, ou konn Sandrine pa pè chale sa. Ou konn sa trè byen. Ok, ann relax sou sa. Mwen menm ki ka dile Kwachnayi? Antouka, pa al nan zen avè l, pa al nan zen avè l. Bon m di w, bon m esplike w pwoblèm mwen pitit. Sa w gen la pitit? M gen yon pwoblèm 1000 goud, sè m. M konnen w ap jere. Pitit, m pa gon goud la non. Kangrennen m ap kangrennen wi. Si m pa di w p ap konnen pitit. Jan w konnen m laj. Ou pa gon goud sè m. M pa gon goud non pitit anndan bot kay la. E 200 dola ameriken sa t la kay. Aah ou sezi. Pitit, ban m di w, ban m eksplike w byen. Eksplike m m ap tande w. Se yon moun sot mande prete yon kòb, li prete m 200 dola koz kay mwen bout fòk m peye l. E moun m ap mache mande prete wi. Si w te gen kòb m t ap mande w prete wi Sandrine. tèlman m pa wè kote pou m pase. Bon, kounye a, e mwen t vin mande w prete ban m men, prete m 1000 goud sèm. Antouka, Sandrine, m ap ba ou l, ou pral chanje l. Ou pral chanje l, w ap pran 1000 goud ladan l, w ap pot monnen an ban mwen. Oh yes. Ladan l, nan monnen an m ap fè manje wi. Ou pa kwè nan baz ou? Ebyen, mennen. E pa lè w fin gaye nan lari an, w pot monnen an ban mwen, Sandrine. 1000 goud! 1000 goud sa w ap pran ladan l? 1000 goud chè. M ap tann ou kounye a wi, m poko manje non fi. Oh oh. Gade koze, men, sa, pa. Pitit gason m, kòman w ye? Gad jan pa m santi kleren. Pa di m se nan gildi ou sot preche a non. Ou genlè pa respekte papa w. Kleren w di m santi? Mwen menm ou konnen m janm te nan kleren? Se l ap plede. E pa nan diven m leve w? M leve w nan diven an, menm legliz, legliz fèmen kounye a, pa menm ka fè diven. Ou pa kab di m sa, monchè, pitit gason m. An pasan, sa m wè nan tèt ou la, kouman tèt ou ye? M wè l on jan djang djang, bagay, w a di on pil ti bèt, on nich. Monchè, ah, pa, maten an, gèlè kèk move cho pou m sèvi, men m wè mouch plede ap bay nan tèt mwen, papa. Antouka, tèt la pa bon. Lè fini, ki wout ou fè la, pa? Li pa bon konsa. Fò w fè l, pitit mwen. E pa ide kal la ou pase. E, fè atansyon ou pa tonbe nan ravin nan. E, pran ti mach eskalye a pou moute, oke? Fò okipe w. Ale, ale, fè, mèsi. Ey! Deyò a mele, anndan mele tou. Hello Franco kòman w ye? Anfòm. Bon m di w non, m nan enpas lan wi kote w te di m nan pi ba nimewo 12 lan. Yeah. Nan yon machin nwa. Ebyen ok, m ap ret tann ou. Dakò booboo. Ciao. Oh chérie. Salut. Sa kap fèt? Anfòm, monte non. Kèt! Di m sa chérie, jan m te wè w tap mache nan zòn nan la, m pat janm panse ou te gen veyikil sa konsa nan mwen la non. Ou frèt wi si w met bayi sa. Non chérie, bon w konnen nan zòn m fèt mwen ye. Kot lajan Franco? Ah chérie, bon lajan pou ou m pote l. Ah bon wi. Oh. Kèt. Merci, merci, merci mwa. Ou rapid anpil chérie. Ah, oh m bezwen lajan. San lajan m pa ka fonksyone. M konn sa cheri, yon bèl fanm tankou w gade jan w gade jan w byen klere la nan machin ou la. Ah ou konnen. Hein? Konnen. Aprè sa cheri. Bon Franco, m pap tèlman rete non paske m gen randevou ansanm avèk yon kouzin mwen la fòk m al kote l. Ok. M pat ka pa pase bò kote w lan se sak fè m pase, men m pa ka rete. Bon ok, pa gen pwoblèm non, kilè n ap pran ankò la cheri? N ap pale nan telefòn. Ay fò m wè w, fò m wè w men m ta renmen yon bèl fanm kon w la cheri m ta anvi. M ap rele w, ok, m ap rele w plita epi n ap pran yon randevou pou tout bagay. Serye? Yeah. Pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, ou pa fè yon ti bo mwen m ale? Mwah. Oh, konsa menm a distans sa? A plus tard Franco! Sa vle di ke m pa ka jwenn yon ti bo? A plus tard! Ebyen ok. Pa gen pwoblèm non, kòm mwen sou travay mwen. Dakò. N ap wè ankò. Kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Ahan. Ok, bye bye.